m santi m kontan ke m la jodi a devan laprès. Se yon viktwa. Paske aprè kanpay de denigreman ke Frantz Pierre, yon moun ke m te byen avè l fè, itilize rezo sosyo e de radyo medyòk pou fè yon konplo pou akize m de anlèvman l. Donk se yon privilèj pou m di a laprès, an rezime, kèlke choz. E m ap raple nou ke Madam Marjorie ki la, se Frantz ki fè m fè konesans avè l. Frantz te gentan byen avè l, m pa t konnen. E se li ki te pwofite, li ki te di m l ap fè m fè konesans avè l paske l jwenn yon moun ki pou fè maji pou li, pou vin mete zonbi pou li nan biznis li. M rankontre a Marjorie 2 fwa, m pa menm fè konesans avè l jiska jou Frantz rele l vin met zonbi pou li, epi de la li fè m fè konesans avè l. Se jou la nou pale, Frantz kontan tout bagay fèt. Epi aprè sa nou t ap bwè, sa vin rive ke nou kouche ansanm. Men pou m rektifye pou pòtpawòl la, Marjorie pa konkibin mwen. Nou rankontre, e de dat m rankontre Marjorie a dat anlèvman an, sa te gen sèlman 2 semèn. E nan 2 semèn sa, m rankontre a Marjorie 3 fwa sèlman. Premye jou yo vin met zonbi a, nou kouche ansanm. On dezyèm jou, nan semèn suivant lan, nou kouche on dezyèm fwa. Twazyèm jou a, se jou anlèvman an fèt. E m kwè nan jistis peyi m. E m pwofite di, m ta renmen konnen si dcpj jwenn kwakseswa sou mwen. Si dcpj jwenn omwen yon virgil de choz ki enplike m nan anlèvman Frantz Pierre, ke dosye a fè swit legal. Men toutfwa dcpj pa jwenn anyen ki lye m de prè ou de lwen nan dosye a, ke m libere la kote m ap pale a devan laprès. E m panse sa pou yon viktwa pou laprès. M vle atire atansyon n sou yon bagay. M vrèman dezole, fò m atire l. Dayè, arestasyon m te ilegal. Dan le sans ke m te nan dezyèm domisil mwen nan otèl la, e pa t gen flagran deli, li te pase 6 è di swa, pa t gen yon jij de pè, pa t gen yon manda. Donk m swete ke laprès tande e pibliye l menm jan Frantz t ap pibliye, t ap fè kanpay de denigreman lan. Mèsi yon fwa ankò a laprès ki prezan, ki ban m privilèj sa pou m pale. Mèsi egalman a lapolis. Èske se yon pratik arete moun ilegalman? Se yon pratik dcpj genyen? J'en sais rien, m jis fè referans sèlman avèk ka pa m nan. Kòm ou t ap travay isi a, ou pa konn de ka konsa ki te. M pa travay nan biwo ki mennen ankèt, m travay nan biwo teknik. Mwen rekonèt anlèvman an te fèt, wi. Wi, m rekonèt li te fèt. E m te prezan sou lye a jou l te fèt la. Men w pa enplike? Non, ditou pa. Ki enplikasyon te gen ladan l? Zewo. Ou gen rapò a Ti Lapli? Ditou pa. E kisa k enplike w la a, jounen jodi a? Jis yon akizasyon, yon konplo monte de tout pyès de Frantz, fanmi, ami e alye. Kiyès ki Frantz? Kiyès ki Frantz la? Frantz Pierre se ansyen zanmi m nan ke yo te anlve a. Kijan w te fè prezan nan moman kidnaping nan? Kòman? Kòman w te fè prezan? Kòman m te fè prezan? Lè m t ap demare, mwen te di ke se nan dezyèm domisil mwen. Alò, m fèk sot di m nan dezyèm domisil mwen, dan le sans ke amitye m a Frantz fè ke l vin ban m yon badj ki nan pòch mwen la, kòm konseye l, paske l wè m bon pou li nan otèl la, dan le sans ke m abite Kafou, m konn moun, pou m mennen moun pou li. E m te vin al, m gen 3 mwa depi m te ap pede dòmi nan otèl la. 3 mwa, se paske m gen yon kòlèg mwen ki responsab gwoup mwen nan polis syantifik ki t al nan fòmasyon ann End. De la, l gon moto l kite l nan men m, m te abite, e Leyogàn m abite. Donk, kounye a moto a vin nan men m, m vin ap eksplike l sa, m di fò m rive travay bonè. Frantz Pierre pwopoze m lè m pral travay nan demen, nan aswè m ka dòmi, paske otèl la poko ap mache, 4 chanm anlè yo pa janm itilize. Donk, se sa k vin fè, chak lavèy m pral travay, m dòmi lòt bò a. Donk, anviwon 2 a 3 fwa pa semèn. Donk, jou sa a, se Frantz menm ki te di m pou m vini, paske l ap rele Marjorie, l travay Marjorie fè pou li a pa efikas, pou Marjorie vin resouke bagay yo pou li nan lakou a. M te Leyogàn, li fè m rantre. Frantz Pierre, le présumé kidnappé, e li menm ki fè ke m te la nan espas la jou a. Men kòman nou fè nou bon zanmi konsa epi l konsa? Te gon pwoblèm? Bon, si te gon pwoblèm a ma konesans, m pa konnen. M pa konnen. Marjorie, sa w panse, kisa w ka di nan ka sa? Dabò, èske w konn met zonbi vre? Bon, Frantz te rele mwen. Kounye a la li di m konsa otèl la pa janm mache. Kounye a li di m konsa, kisa m ka fè pou li, paske l te konn mache, l pa mache ankò. Kounye a m nèke desann, vin kote Frantz. Kounye a lè m vin kote Frantz, kounye a m di konsa ebyen, si w levanjil, priye, si w pa levanjil, fè sa w konnen. Epi se konsa m t ap pale avèk Frantz, kounye a li di m konsa depi m ka ede l, ede l. Kounye a la nan moman an m vin ede l. Kounye a m fin gen yon bagay m ap regle, kounye a l vin rele mwen, li di m pou m vini kote l. Kounye a m di, a, m gon bagay m ap regle, m p ap kapab vini non, men ki jou m ap kapab vini. Li egzije m, li di m fòk mwen vini. Kounye a, nòmalman, kounye a m vin di l wi, m ap vini. Nan aprèmidi vre, m leve, m rive lotbò a. Lè m rive lòt bò a, kounye a m di ebyen fò m benyen wi, paske m sot pran pousyè. Mwen nèke moute anlè a m al benyen nan chanm Dorilas lan. Kounye a la, lè m rive nan chanm Dorilas la m ap benyen, kounye a se nan moman m ap Dorilas ap esplike m kòman jounen an byen pase pou Frantz. Kòman bagay la bon pou li. Kounye a se nan menm moman tou nou tande yon machin antre. Kounye a pandan machin nan antre nan lakou an, nou menm nou konnen kèk moun ki vin fonksyone. Kounye a la, pandan machin nan antre a, e kounye a, apre yon nonb de tan nou tande Frantz rele, Anmwe ferè! Anmwe ferè! Epi kou nou moute anlè a, nou moute sou kabann nan kounye a pou nou ka gade atè a, paske se anlè a letaj nou te ye. Kounye a lè n gade nou wè yon machin avèk plizyè nèg ki kanpe atè avèk zam nan men yo. Epi, nan aprè, pandan n ap desann konsa, epi se nan menm moman pou n al esplike madanm Frantz, epi nan menm moman madanm Frantz vini li di konsa, Ferè s on vwazin wi ki rele m, ki di m konsa yo kidnape Frantz. Èske w konn met zonbi pou moun e ki kote w jwenn zonbi sa yo si w konn mete l? Mwen menm m pa mete zonbi pou Frantz non. Kisa w te mete pou li? M pa fè anyen pou Frantz non. Èske w se manbo oubyen kijan? M pa manbo men. Madanm Men m pa mete zonbi pou li. Èske ou konn antre Gran Ravin oubyen rantre Gran Ravin? Non. Ki enplikasyon w te gen nan negosyasyon yo fèt yo te arete, anfèt, sekestre mesye Pierre? Mesye Frantz? Non, m pa konn anyen de kidnapin Frantz lan. Se nan menm moman pandan w fin elve Frantz lan, epi se sou telefòn mwen, tout apèl pase. Paske se telefòn mwen ki te gen minit, kounye a n ap rele, n ap rele, men tout apèl nou fè se Kiyès nou rele? Nimewo Frantz lan. Se sou li tout apèl yo fèt nèt. Kounye a, lè n rele, n rele a la dènye minit, kounye a la m vin jwenn yon moun resevwa apèl la. Moun nan di konsa, m di bonswa, m di silvouplè m ka pale a mesye Frantz? Kounye a la yo di konsa, non, w ap kapab pale avè l demen si Dye ve. Men pou le moman kounye a, non. Kounye a la madan Frantz vin di konsa, ebyen Ferè, dèske se konsa, nou p ap plede rele sou plizyè nimewo, dèske se nimewo sa yo gentan resevwa, se sèl nimewo sa n ap kenbe pou nou kapab rele jiskaske pou nou jwenn Frantz. Mèsi. Se sou nimewo m nan tout bagay pase. Jis kilè?